Mesye, sa fè anpil tan depi n ap soufri. Yo atake nou menm nan lespri nou. Wi, se sa. Se sa. Kisa n ap tann pou n brize kòd sila a? E sa wi, mesye. Aben, nou pral fè manifestasyon. Nou pral goumen. Fòk nou brav. Fòk nou gen anpil kouraj, anpil aksyon. Nou pral batay avèk anpil onè tou. Epi pèsonn pa gen pou reziste devan nou. N ap brav, nou pa pè. Nou p ap pè pèsonn. Sonje byen deviz ki fè nou fò a, ki fè nou dyanm nan, se libète ou lanmò! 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 Koute m byen, nou gen òganizasyon nan tout pwovens ki egziste. Gen nan nou ki pral resevwa misyon pou al pote mesaj. Se tout kote ki pou leve kanpe kòm en sèl òm pou lennmi an santi l ansèkle. Lò sa a, lò sa a, l a koumanse tranble. Rejim pouri sa a, enben kou nou ba l de twa sakad, se pou l met fas atè. Moman liberasyon an, moman sa a li rive, nou p ap fè bak. Libète ou lanmò! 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 Grenadye alaso! Grenadye alaso! Ban m di nou an verite, si Desalin ak Tousen ta retounen, yo ta mande mouri gran jounen. Wi, yo ta sezi wè yon pakèt rejiman manman ap prije pitit pèp la, mete inosan nan touman. Konnen verite sa a, li p ap fè bak. Epi pèsonn pa ka met verite nan sak. Menm lè m ta rive fèmen tiyòl mwen, verite a gen pou l sòti nan tout twou zòrèy mwen, nan tout twou je m, nan tout kò m. Nou pa gen menm ton. Epi, kabrit pa janm ret menm kote ak mouton. Nou pa mache menm jan. Nou pa gen menm pòz. Anplis, nou p ap defann menm kòz. Bonjou, bonswa tout moun, kijan nou ye? Nou byen kontan pou nou tounen back sou chanèl la jodi a ansanm avèk yon nouvo videyo kote nou pral pale de Jovenel Moïse, yo asasine 6 jiyè pou rive 7 jiyè 2021. Anvan nou kòmanse pale, n ap di tout Ayisyen pran kouraj, fanmi prezidan an, n ap swete yo kondòleyans nou yon fason, ou konprann mwen, pou nou priye pou madanm ni, pou bon retablisman madanm prezidan. Mèsi anpil tout moun ki toujou la sou chanèl sa ansanm avèk nou, ki toujou la sou Chanje Lide, Chanje Lavi w, yon fason pou nou pataje anpil videyo. Jan m toujou ap di nou an, tout sa k fèt nan mond n ap gade a la, se pa pou san rezon li fèt. Si w se yon moun ki kwè nan bagay CNN, nan bagay radyo, televizyon Karayib ap pale, nan bagay tout moun lari repete, videyo sa a pa pou ou, videyo sa w ap gade a la nan moman sa a pa pou ou. Paske videyo sa a m pral montre nou egzakteman why e pou ki rezon tou ki fè se sakrifye yo sakrifye Jovenel Moïse pou Ayiti kapab rete nan menm pozisyon li ye a, espesyalman pou pèp nwa a kapab rete nan menm sitiyasyon li a, pou nou pa ka janm reveye, pou nou pa janm konnen byen kiyès nou ye antanke yon moun nwa. Depi aprè pap la fin kite peyi a, Jovenel Moïse konnen ke l ap mouri. M toujou di nou, menm moun ki kontwole mond yo, se yo menm ki kontwole Ayiti. Ayiti, se pa yon peyi jan w panse a l ye. Yo pa vle pou Ayisyen reveye, yo pa vle tou pou okenn prezidan, ou konprann mwen, trase wout yon fason pou ouvè je pèp la. Depi lè mond sa a egziste plis ke 215 lane, Ayiti sou kontwòl prezidan Lèzetazini nan moman sa la m ap pale ansanm avèk nou an la. Yo mete nou nan lari lè yo vle, yo fè nou batay antre nou lè yo vle, yo fè nou sa yo vle, lè yo vle, jan yo vle. Si Si w Ayiti la nan moman an la, ou p ap janm kapab konprann sa k ap pase a. Ou p ap janm konprann ke moun sa yo se yo menm ki pwoblèm nan. Paske jan sistèm nan fonksyone, jan sistèm nan ye, yo fè l yon fason pou nou menm pèsonèlman antanke moun nwa pa janm rive. Yo pa vle nou reveye. Paske si yo te vle nou reveye, yo t ap fè yon fason pou yo kreye opòtinite pou tout Ayisyen gen bagay nan men yo. Men sa pa janm fèt. Chak lidè ki monte pou ta pote yon chanjman, swa yo depòte l osinon yo tiye l. M toujou di nou, tout pèp nwa nan mond lan p ap janm kapab satisfè toutotan moun sa yo ap gouvène mond lan. Ou konprann? Moun blan sa yo pa renmen moun nwa. N ap toujou anba yo, y ap toujou akla k y ap ede, men y ap toujou repete menm tenten yo ban nou, yon fason pou nou rete nan menm pozisyon an, yon fason pou nou pa janm depase nivo esklav nou ye jounen jodi a. Prezidan Jovenel Moïse, Ayisyen pa tiye prezidan an. Lanmò Jovenel Moïse pa sòti Ayiti. Lanmò Jovenel Moïse tou pa gen yon moun Ayiti k ap fè pwopagann yo ki konnen egzakteman kisa k rive a. Lanmò prezidan an sòti pi wo ke sa. Si w s on moun ki kwè nan sa yo rele numbers, ou kwè nan chif ou, ou kwè nan numerology, w ap konnen ke prezidan an se sakrifye yo sakrifye l, li pa mouri jan w panse a, e Ayisyen pa gen okenn rapò pou wè ansanm avèk lanmò prezidan an. Nan mond sa n ap viv la la, pa gen okenn koensidans ki janm fèt ladan l. Tout sa ki rive, li fèt pou yon rezon. Se Jovenel Moïse, se pa premye prezidan pèp nwa ki jwenn lanmò l, espesyalman nan bagay kowonaviris la. Jovenel se youn nan moun ki pa t janm vle pou pèp li a pran piki a. Li te toujou fè konnen nou gen pwòp plant nou, nou gen pwòp aktivite pa nou, and then nou kapab trete tèt nou. Li pa t fòse pou pèp la pran piki. Ou konprann? Lè w mete tout bagay sa yo ansanm, nèg sa yo, yo pa t ap janm asepte pou Jovenel rete nan pozisyon l rete a. M toujou di nou, pa gen anyen ki fèt pou san rezon. Tout bagay yo, yo genyen yon ajanda dèyè yo. Ou konprann? Rezon an, se paske se konsa yo vle l. Se konsa tou, yo vle pou nou fonksyone. An nou tande premye minis ayisyen an k ap di nou kijan yo tiye prezidan yon peyi. Kijan yo fè pèp nwa a sanble avèk anyen, nou nan ane 2021. Ann tande ansanm avèk mwen, apre sa n ap pale de videyo a. Ki t ap pale anglè ak espanyòl. Yo te genyen gwo zam fann fwa nan men yo, ki touye prezidan repiblik la. Antanke chèf gouvènman ki toujou an fonksyon, mwen reyini maten an yon CSPN espesyal nan strik aplikasyon atik 149 konstitisyon an. Mwen fèk sot prezide yon konsèy minis alekstraòdinè, kote nou deside deklare etadsyèj sou tout peyi a. Mwen pataje lapenn madan prezidan an ki te twouve l ansanm ak li nan sware sa a. Mwen pataje lapenn pitit prezidan an, ki se te yon priyorite pou mwen depi maten pou yo te an lye si. M ap mande popilasyon an pou gade kalm li. Mwen fè apèl ak entèlijans pèp ayisyen an nan moman difisil sa a. Frè m ak sè m yo, nou konnen ki batay prezidan an t ap mennen. Nou konnen prezidan Jovenel Moïse se te yon nonm ki gen anpil kouraj. Tout moun, tout sektè nan peyi a dwe fè yon sèl pou kondane sa ki rive a. Pèp ayisyen, gade kalm nou, paske sitiyasyon an li sou kontwòl. Konsèy minis lan, nou reyini, jan n sot di l talè, nan strik aplikasyon atik 149 la, pou n asire kontinite Leta de dwa. Prezidan Jovenel Moïse p ap mouri san l pa jwenn jistis. Se pa touye l ka touye prezidan Jovenel Moïse, men l ap ka touye lide li yo. Nan videyo sa w sot tande an la zanmi m, se sa m ap esplike nou an. Men, nou nan ane 2021, pa gen yon kamera deyò kay prezidan an. Premye minis pa konn sa k pase a. Pa gen moun ki kapab esplike sa k pase a. Pèsonn pa wè anyen. Pa gen yon kout fil ki fèt pou ta menm rele 911. Prezidan an gen sekirite, li gen lapolis avè l, li gen sekirite prive. Pa gen yon moun ki blese, pa gen anyen. Pou jiskaprezan m ap pale ansanm avèk nou an la, pa gen moun ki konnen egzakteman vre ki sa k pase. Pa gen moun ki wè foto prezidan an, pa gen moun ki wè anyen. Tout sa y ap bay yo, tout se manti. Se pou sa menm yo sakrifye Jovenel Moïse, pou mete nou nan pozisyon sa n ye la. Kijan w ta vle konprann nou nan ane 2021, pou yon zak konsa fèt sou prezidan yon peyi pou fè konnen, premye bagay nèg yo di yo fè konnen se DEA. And then apre sa yo fè n konnen se yon kòmanndo. Lòt pawòl tenten ki san fon nèg yo lage, yo kòmanse ranmase tout moun ki gen koulè po wouj yon fason pou fè konnen se yo menm ki tiye prezidan. Lè yo pap jwenn okenn moun yo pral fè konnen se yon Rambo. M toujou di nou tout sa kap fèt yo nèg yo konnen sa yap regle yo. Se pwòp ayisyen ki pa vle Ayiti fon pa. Rezon an se paske nèg yo pa janm genyen manyen sa yo rele lajan. Nenpòt ti bouda monnen yo pare pou yo sakrifye yon grenn nan yo jis pou yo kapab kenbe plas yo, jis pou yo kapab rete nan menm pozisyon an. Gade eta Ayiti, èske Jovenel te gen plan pou l te chanje peyi a? Wi. Pou ki rezon k fè nou nan ane 2021 nou pa gen kouran lakay nou? Nou toujou gen menm wout la pou plis ke 200 zan. Pa janm genyen yon prezidan ki vini ki fè yon efò pou ta chanje yon lòt estrikti, pou ta ban nou yon lòt bagay. Nou genyen menm sistèm nan, n ap fonksyone nan menm sistèm nan pou plis ke 250 lane. E nou asepte l. Lè nou jwenn yon moun ki vini pou ta vle chanje l, nou pa ka chanje l. Mantalman, nou confuse. M pral montre nou yon videyo kote Jovenel t al wè pap la an Itali. Nan videyo sa w ap gade a la, se la Jovenel resevwa news lan ke tout sa w wè k ap fèt yo la sipoze fèt. M toujou di nou, depi w antre nan frimasyon ou bay tèt ou, si w pa vle sakrifye fanmi w, w ap sakrifye tèt ou kanmenm. Mwen m ta renmen konnen pou ki rezon ki fè chak lidè nan mond lan, pèp nwa yo toujou al wè pap la, fè yon chita pale ansanm avèk yo pou ki rezon? Poze tèt ou menm kesyon an pou wè. Se paske nou still toujou nan esklav. Nou nan esklav, se paske nou pa konprann tèt nou. Gade men misye, gade jan y ap pale, gade jan y ap fonksyone, tout bagay yo se frimason k ap regle. Lanmò Jovenel pa jan w panse a, tout tenten ou wè moun yo ap repete a, li pa gen anyen pou wè ansanm avèk lanmò misye. Se sèl madan Jovenel a tout fanmi l ki konn sa k pase a ansanm avèk pap la paske se pou yo l t ap travay. Jovenel pa t ap travay pou pèp ayisyen, Jovenel pa t ap travay pou peyi a, Jovenel t ap travay pou blan ameriken, li t ap travay pou Lafrans. Enben nan foto sa yo m pral montre w la la pwouve byen ke asasine yo asasine misye a se sakrifye yo sakrifye l. Paske m toujou di nou tout sa k fèt nan mond n ap gade a la li pa just rive jan w panse a. Tout bagay yo genyen yon ajanda dèyè l, yo fè l pou yon rezon, genyen yon frequency ladan li pou kenbe nou nan menm pozisyon nou ye a. Lè n ap gade nan premye grenn foto sa a, nou kapab wè Mo asasine a bay 193. Ou konn chif ou? Prime number l se 44. 193, prime number l se 44. Lè w ap gade execution ki egal a 44, w ap gade kill ki se touye ki egal a 44. Men si yo te egzekite misye li tap bon pou nou, men touye a, well shooting, tire, killing, tout egal a 44. Sa vle di, sak fèt la la, se pa yon bagay senp li ye. M toujou di nou sa, ouvri je nou. Si je w pa ouvè, ou pap ka wè sa map pale a la. Numérologie Se sèl bagay ki ka montre w tout grimas nèg sa yo fè, kijan yo sakrifye prezidan, kijan yo tiye football player, kijan yo tiye NBA player, kijan yo tiye espesyalman atis nou yo, sipèsta, gwo sipèsta ameriken yo, se menm bagay la, tout bagay yo konekte nan tout mond lan, se yon gwoup moun ki kenbe lemond an otaj depi mond sa sou egzistans li yon fason pou yo kapab kontwole jan tout moun panse, jan tout moun wè vi a, yon fason pou nou rete esklav, just leve al travay, fè menm bagay yo chak jou. Ou pap janm kapab wè sans lavi a si w pa dekonekte w ansanm avèk tout distraksyon moun sa yo kreye. Ou konprann? Nan dezyèm foto nou pral pale de li, w ap wè nan imaj yo la, se 157. Lè w mete Ayiti, li bay 157. Lè w gade prime number 57 ki se 37, 37 ki egal, lè w ekri mèkredi, mèkredi ba w 37, lè w ekri tire, tire ba w 37. Sa vle di, nan jou misye mouri a, se yon jou egzakteman pou sakrifis la fèt. M toujou di nou, jan moun sa yo opere mond lan, ou pap ka ap konprann anyen. Paske yo pa fè l pou konprann. Tout bagay yo fèt by design. Sa vle di genyen yon rezon ki fè yo fè l. Pou ki rezon ki fè yo tiye misye? Nan jou misye fèt, nan foto sa la n ap gade a la, pou rive jou l mouri a, nan jou misye fèt ki se 26 jen 1978, pou rive mèkredi 7 jiyè 2021 an, sa se 2767 semèn. 2767 semèn sa a, si w al gade, w al chache prime number l ki se 43, assassination egal a 43. Ou konprann mwen? Ou pran Jezi Kris ki egal a 43. M toujou di nou, toujou sonje moun ki dèyè bagay sa yo, se sosyete Jezi Kris la, legliz katolik, pap la, se yo menm ki an kontwòl, se 6 corporation ki kontwole mond lan, se yo menm ki kontwole tout bagay, yo fè sa yo vle ansanm avèk ou, jan yo vle, lè yo vle, fòk ou rete anba manipilasyon yo a, yon fason pou yo kapab kontwole w, se konsa mond lan ye. Se Queen Elizabeth, se youn ladan yo, pap la se youn ladan yo, moun ki gen responsab 4 bank mondyal la se youn ladan yo, epi tout peyi grand pwisans yo konekte, se menm fòs la, menm moun yo, y ap travay pou yon sèl mastè, se menm aktivite a nan tout mond lan. Sa vle di si je w pa ouvè, ou p ap ka konprann sa k ap fèt la. Nan jou misye fèt nan jou l mouri a, ki se 26 jen 1978 pou rive mèkredi 7 jiyè 2021 an, sa egal a 53 lane. Lè w al gade 53 lane sa a pou w al gade prime number l ki se 16, 16 egal a Moyiz. M toujou di nou, prezidan yo pa kite pèp eli prezidan. Se pa nou menm ki chwazi prezidan, se yo menm ki chwazi l pou nou. Yo chwazi prezidan. Yo pa kite pèp vote prezidan. Yo chwazi moun yo konnen byen ki ap fè sa yo bezwen. Se pa pou san rezon m toujou di nou sa, chak lanmò sa yo, yo toujou tiye yo by numbers. It's all about the numbers. Murder by Numbers. Ou ka al gade fim ki pale de sa. Ou ka ale sou YouTube, ou al chache Jematia, w ap jwenn plis enfòmasyon pou konprann sa m ap pale yo la. M toujou di nou enfòmasyon sa yo se pa enfòmasyon nou ap jwenn nan radyo, nan news, nan TV. Si nou vle konprann sa y ap pale yo, sa k behind yo, se fò nou deraje nou pou nou konprann kisa ki Jematia a, kisa ki numbers. Enfòmasyon sa yo nou p ap jwenn yo nenpòt kote. Se nou menm ki pou ouvri lespri nou pou nou konprann kòman mond lan fonksyone. Paske li pa fasil. Ou konprann mwen? Nan jou misye fèt, rive nan jou yo asasinen l la, ou konprann mwen, li egal a 177, 188. Ou konprann mwen? Nou gentan wè se bagay Illuminati k ap regle deja sou Red Order. Jan sou order a se pwogram sa, se òganizasyon sa, se moun sa yo, se 1% moun sa yo ki dèyè tout sa k ap fèt nan mond lan. Enfòmasyon sa a, fòk nou degaje yo pou nou konnen yo. Nan jou misye te Ayiti a, m ap pale de pap la, misye te vizite Ayiti, sa fè 16 week anvan prezidan Jovenel Moïse mouri. Moïse egal a 16. 16 week apre misye kite Ayiti, Jovenel Moïse mouri. Ou konprann mwen? Bagay yo pa just fèt konsa. Christ egal a 77. Ou konprann mwen? Lè w gade nan mas, 18 mas, yeah, se te 77 jou nan ane a. Jovenel Moïse mouri 7 jiyè. Pyè egal a 76, Christ egal a 77. Se sakrifye yo sakrifye misye. M toujou di nou men, se pou sa yo fè tout sa yo fè yo. Yon fason pou nou rete nan menm nivo nou ye a. Si yon moun w al eseye depase moun sa yo, ou deja kadav, ou deja mouri, ou deja pa nan anyen k bon, paske yo p ap kite w pase. Ou konprann mwen? Pou fèt pap la, misye t ap gen, misye pral gen 85 an, ou konprann mwen? Pou dat Jovenel mouri a, ki se 7 jiyè 2021 an pou rive 17 desanm 2021, sa fè 163 jou. Lè w al chache 163 prime number, w ap jwenn li se 38. W ap jwenn mouri egal a 38 ki se death an anglè, murder egal a 38 tou, killing egal a 38. Yo sakrifye prezidan nou an, men l devan je nou an la. So, jan m di nou an, bagay yo pa just rete konsa yo fèt. Ou konprann mwen? Toujou gen yon fason pou yo sakrifye chak grenn prezidan, chak grenn moun ki nan politik. Ou konprann mwen? Depi w fin antre, ou pa ka sòti. Either w sakrifye tèt ou osinon w pran yon lòt nivo. Ou konprann mwen? Paske Ayiti men kòman l ye. Si w wè Jovenel asepte mouri, se paske misye pa tiye ase moun nan peyi a. Kantite moun yo bezwen pou misye sakrifye a, l pa sakrifye l. Ou konprann? Paske moun sa yo, se konsa yo fonksyone. Ou konprann mwen? Yo tiye misye pou fèt pap la. Tout bagay yo konekte. Ou konprann mwen? Pa gen anyen ki just rive konsa. Ou konprann mwen? Lè w gade Jovenel Moïse, se yon nèg ki t ap travay pou chanjman peyi a. Se yon nèg ki te gen volonte pou chanje Ayiti. Ou konprann? So, prezidan te gen 53 zan, yo asasine l nan jou ki te, you know, 7 jiyè 2021. Nan dat misye fèt pou rive la, Ayiti n ap wè li egal a 29, Jovenel Moïse egal a 29, Black egal a 29. Ou konprann mwen? Lè n gade tout chif yo, tout bagay yo nan plas yo. M toujou di nou se sakrifye yo sakrifye prezidan nou an, rezon an pou pèp ayisyen an kapab rete nan menm pozisyon an. Pa panse Etazini la pou l ede nou, pa panse Lafrans la pou l ede nou, pa panse whatever peyi a la pou l ede nou. Yo tout ap travay ansanm pou yo kenbe premye pèp nwa ki te libere a nan menm pozisyon an. Rezon an se paske se nou menm ki manman libète, se nou menm, ou konprann mwen, ki manman sa yo rele freedom, se nou menm. Paske pa gen moun ki kapab fè sa Ayisyen fè nan mond sa. Non sèlman nou bay tèt nou endepandans, nou mache nan tout mond lan, nou delibere tout pèp nwa. Se sa n ap peye la jounen jodi a, se pa pou san rezon ki fè yo antre lakay nou, yo tiye pwòp prezidan nou, yon fason pou yo fè nou parèt lèd, yon fason pou yo fè nou parèt stupid, yon fason tou pou yo fè nou parèt san valè nan tout rès mond lan. Sa n ap mande pou pèp la fè, sa n ap mande pou chak grenn Ayisyen fè, se pran konsyans, antre nan nou menm, fè silans, antre nan nou menm pou nou kapab fè lapè, fè amoni. Yon fason pou n montre moun yo ke nou gen moun serye lakay nou, ou konprann, malgre tout sa yo fè nou, malgre tout sa yo di sou nou, sa p ap janm kapab deranje nou. Si n ap gade byen pou n wè, se sakrifye yo sakrifye prezidan an. Yo sakrifye l pou san rezon. Yo sakrifye l pou afè pa yo. So, se te videyo a sa pou jodi a. Mwen swete nou enjoy li. Pou plis moun ka wè videyo a, pa bliye ba nou like, kite yon comment, di n sa nou panse. Mèsi anpil tout moun. Mwen ta swete nou enjoy grenn videyo sa. Mèsi.